Anpil Ayisyen te sezi wè ti medam Kap Vè yo k ap pale kreyòl, men malerezman yo pa t ka konprann anyen nan sa yo t ap di a. Sa k fè sa menm? Poukisa kreyòl yo pa menm? On va vous dire quelques mots de notre langue. Elle, c'est le créole capverdien et moi, c'est le créole haïtien. Voilà, donc on va dire des mots en français, puis dans notre langue, quoi. Ouais. Voilà. Alors, le premier mot. Comment ça va? Moribusta. Hein? Moribusta. Moribusta. Voilà, c'est ça, ouais. Kòman ou ye? Kòman ou ye? Ouais. Il fait chaud. Está calor. Ah! Está calor. Voilà. Li fè cho. Li fè cho. Ah, j'aime bien. J'aime beaucoup même. Li fè cho anpil. Comment tu t'appelles? Modi ki pou choma. Modi ki pou choma. Voilà. Avan tou, ann al wè avèk mwen kisa mo kreyòl la vle di. Mo kreyòl la, li menm, li pran nesans nan peryòd kolonyal. Mo sa te sèvi pou pale de moun ki te fèt nan koloni yo, menm si paran yo te soti ann Ewop oswa ann Afrik. Apre sa, yo te kòmanse itilize mo kreyòl la pou pale de lang ki te devlope nan koloni yo. Ki jan lang sa yo te fè fèt? Lè kolon ewopeyen yo t al dèyè Afriken pou fè yo tounen esklav, moun yo pa t pale menm lang. Pou yo te ka kominike, yo te oblije kòmanse melanje lang ewopeyen yo ak plizyè lòt lang afriken. Avèk tan, melanj sa yo vin tounen vrè lang yo rele yo lang kreyòl. Anfèt, se pa sèlman Ayiti ki pale kreyòl, gen plizyè lòt peyi ki pale kreyòl tou, tankou Gwadloup, Matinik, Dominik, Sent Lisi, Giyàn Fransè, Jamayik, Kapvè oubyen Kabo Vèdi. E gen plizyè lòt ankò ki pale kreyòl tou. Men poukisa kreyòl yo pa menm? Rezon an trè senp, se paske yo pa soti nan menm lang. Kreyòl ayisyen an li menm li devlope sitou sou baz lang fransè, paske se te fransè ki te kolonize nou. Ebyen kreyòl Kabo Vèdi a, li menm li devlope sou baz pòtigè, paske se Pòtigal ki te kolonize yo. Donk w ap wè ke kreyòl Kabo Vèdi a plis sanble ak pòtigè. Nou kapab wè tou kreyòl Matinik lan, ansanm avèk kreyòl Gwadloup lan, li plis sanble avèk kreyòl ayisyen paske se toujou fransè ki te kolonize yo. An nou pran kèk egzanp. Pa egzanp, si nou ta pran pou nou salye yon moun, an fransè yo di bonjour, pou kreyòl ayisyen an nou di bonjou. Se menm jan an tou pou kreyòl Gwadloup lan, pou kreyòl Matinik lan tou. Men pou kreyòl Kabo Vèdi an, yo di bom dia, ki se menm bagay pou pòtigè ke Pòtigal li menm li itilize a. Si w te renmen videyo sa a, pa bliye pataje l, kite yon like epi yon kòmantè.